Aboubou. Wi, sa k genyen, gason? Ou konnen granpapa m te ban yon ti kochon, li ponn 12 ze. Woy! Ti kochon an, li ponn ze? 12 ze, wi, li ponn. Woy! Sa pi rèd. Ti kochon an ponn. Li ponn 12 ze. Ou konnen granpapa m ki te ban mwen? M bay yon kouzen m youn, m bay yon kouzin mwen youn, m ret a 10 ze. Y ap goumen pou ze a, yo pa vle kite kochon an kouve ze a. Mezanmi! Wi, yo pa vle l kouve l non. Ah, men bagay sa yo, e nan peyi, e an Ayiti a bagay sa fèt menm monchè. Kòman? An Ayiti a fèt menm monchè. M ba l di w lakay la tou mesye. M gen yon pye papay mesye. Chak ane l donnen yon lòt kalite fwi. Wi, ane pase. Sa w di m la? Ane pase, li donnen mango. Kou pran ane 2023, yon pye seriz mwen li donnen. Pral gen zen nan vil la. Pye papay konsa. Wi men, seriz li donnen. Eben mwen menm avè w si n pa frè n frere wi men. Alèz monchè. Mango pye papay lakay la e konsa l ye wi men. Ou wè 2022 a li te donnen papay, o sa l te donnen, li donnen 3 grenn ze. Li poko donnen melon non. Li poko fè sa yo. Oh, ti mesye sa k gen la? Oh, poze. On pwoblèm ye la, on bagay ki fèt menm mwen m pa konprann. Sa l ye? M pa ka konprann li. Ou konn sè m nan Sendomeng nan. Sè m nan ap marye. E pa sa k fèt la, Naïka. Sè m nan ap marye, m bay yon kòb pou m al nan maryaj la. Ou pa konnen yè swa m dòmi m fè on rèv. Pandan sè m nan ap marye a, m tou al nan antèman an. Ou al nan antèman tou wi. M tou al nan antèman an. E mwen menm. Ou konnen. M tou al nan antèman an. Ou tou al nan antèman an. Ou pa fè l avè m. Baba!